Pou, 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 pou. Jodi a la timoun m chwazi pran 25 moun nan travay la pou m kapab di yo Happy New Year. M pa konnen si y ap fache, m pa konnen si y ap kontan, m pa konnen si y ap vle parèt devan kamera. Mwen menm avèk tout moun nan Amazon pral di tout moun Ayiti bon konba jodi a. Feliz año nuevo, que Dios te bendiga. Gracias, mi amor. Igual para ti, ¿cómo la pasaste? Gracias. Aquí tranqui, tú sabes. ¿Es tu primer año aquí? No, es el segundo ya. Pa enkyete w si w wè m ap pale espanyòl, se paske m te yon ti jan timid, ebyen m te kòmanse avèk lang ke m pi alèz ladan l lan, paske nou byen konnen ke Ayisyen konplike. M kòmanse filme sou twazyèm moun nan. Ann ale. Wi bèl timoun. God bless you. Ou toujou bèl chak jou. You welcome. Jodi a la m chwazi di 25 moun Happy New Year, ou se twazyèm nan. Happy New Year chérie. Tèt la bèl wi. Merci bébé. Dakò. Kòman w ye chérie a? Anfòm wi. E bòn ane wi. Merci pitit fi. Jodi a m di m ap di 25 moun bòn ane, ou se katriyèm nan. Oh bravo. Ou pap di moun Ayiti yo bon konba? Bon konba. Dakò chérie. Bon travay. Hey ti pitit, Happy New Year. Jodi a m chwazi pou m di 25 moun Happy New Year, ou se senkyèm nan. M pa konnen si w t ap di moun Ayiti yo bon konba. Ou konnen? Hein? Enben pa gen pwoblèm chè. Jodi a la m chwazi di 25 moun Happy New Year. So ou se sizyèm nan. W ap di a moun Ayiti yo yon bagay? Bòn ane tout moun bon konba nou konnen se sa l ye deja Ayiti pa bon men nou menm nou di bòn ane a tout moun. Bòn ane wi. Bon konba. Bonswa tout moun, m voye salye nou, bòn ane. Bon konba. Bon konba. Bòn ane wi. Eskize, yon bagay m kòmanse la, m di konsa jodi a m ap di 25 moun bòn ane, but m pa konnen si w t ap di moun Ayiti yo bon konba, si w gen pwoblèm pou ta parèt. Non? Enben ok, pa gen pwoblèm. Bòn ane. Just di moun yo bon konba. Ok, bon konba. Ok, mèsi. Bon konba tout moun Ayiti yo paske moun Ayiti yo ap pase yon move moman. Alèz. E m swete tout moun Ayiti yo kouraj paske peyi nou se pou nou menm lè sa sekirite ap vale tèren m di tout moun yo bon konba. Menm lè pa janm gen yon kè kontan vrèman vre men. Ki bò w soti Ayiti? M soti Mirebalais. Mirebalais? Enben bon konba moun Mirebalais. Bon konba tout moun lakay mwen. Dakò cheri, mèsi anpil. Yeah, moun Ayiti m yo, bon konba. Bon konba, alèz. Respè. Yo, bòn ane wi men. E, yon bagay m kòmanse la wi men, jodi a m di w sa m ap di 25 moun bòn ane. But m pa konnen men si w t ap may pou te voye yon mesaj pou moun Ayiti yo, like, something. Just pou di bon konba. M pa vrèman renmen l. Ou pa vrèman renmen sa? Bon, ok, sa se douzyèm moun nan, guys. Respè. Kòman w ye cheri? Happy New Year wi. Happy New Year to you. E sa w konnen, jodi a la m di w sa m ap di 25 moun Happy New Year, ou se trèzyèm nan. Ou pa ta renmen di moun Ayiti yo bon konba? Non. Non? Ok. Happy New Year pou M ap priye, m ap priye pou yo. Ok, dakò. Happy New Year. Bon konba moun Ayiti. Bon konba tout moun. Respè. Ou pral mete m sou TikTok? Wi, just di moun yo bòn ane, bon konba, bèl ti manmi. Ebyen, nou swete tout moun bòn ane. Aktyèlman la, n ap travay nan Amazon. Wi, wi. Nou swete tout moun Ayiti yo bòn ane. Wi, bòn ane. Ok, dakò cheri, mèsi. I wish you the same. Happy, bon konba to Haiti. Bon konba. Bon konba. Bon konba. Bon konba. Yeah, bon konba. A Nigeria? Nigeria? Nigerian nan di nou happy, happy, happy New Year, guys. Bon konba, everybody. Bon konba. Hein? Bòn ane. Bòn ane, guys. 18. Bon konba, se sa. Sèlman sa. Bon konba. Bon konba Ayiti. Bon konba Ayiti. Ah, bon konba. Togo, Togo, tu es togolaise, non? Bon konba. Le monde entier ap gade w la. Sou Snapchat, wi. Serye? Ah, tout moun, di nou bòn ane. Konnen, so, m espere tout bagay mache byen pou nou. Yon nouvo ane. So, sa ankò? Bon konba. Bon konba. Bon konba, anpil fòs. Se fini. Alèz. M swete nou fòs ak kouraj pou nou pase yon bòn ane. Alèz. Thank It's more, aka it's your boy. N ap di tout moun bòn ane. Bò isit la, avèk Ayiti tou. Mete tèt nou an plas, travay, make sure nou gen kòb nan pòch nou, and then make sure ke nou konnen nou an sante, tout fanmi nou an sante, sa ki vrèman enpòtan. Men ankò m ap di nou bòn ane and one love. Bon konba. Yes, yes, sir. Ye, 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 nou gen Dupe a nan kay la. Sa e dat boy ki la, ou konprann? So, m ap felisite tout moun Ayiti yo bon konba. So, nou pran lòt ane 2025. So, m swete nou pou tout moun Ayiti pase ane sa byen pwòp, e m swete peyi a bon tou, ou konn sa l ye deja. Alèz, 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 dabò, respè. M fè nou fwa tou. Rèd, rèd. Moun Ayiti yo, bòn ane, bon konba, mwen renmen yo anpil e m ap toujou sipòte yo nan tout sikonstans. Alèz, thank you. Yon grenn moun pou 25 lan konplete. Nou chwazi pataje enèji 2025 lan avèk nou tout. Men ni 10 è edmi, apèn li chanje la, nou pral chèche dènye grenn moun nan, dènye dènye grenn moun nan, nou pral fè l pou ka konplete 25 lan, pou nou di tout moun Ayiti bon konba, jwaye ane 2025. Chanje travay ouvè. Moun Ayiti yo, m voye di nou bòn ane, bon konba, pran kouraj nan tout sa n ap pran. Nou menm ki Etazini, nou renmen e n ap priye pou nou. N ap priye Nou renmen nou. Ok, mèsi anpil. Dakò. Mezanmi, 25 moun, sa e dènye grenn nan. Mèsi anpil, cheri a. Misyon akonpli, misyon akonpli. 25 moun, 2025, 25 enèji, 25 sou 25.